Ok, fanm ki ba w rezidans lan, li se renmen an amou oubyen. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. M pa rive la a, m pa rive la a. Ok, si gen bon lanmou pou fanm ki ba w rezidans lan, e lòt yo? Bon lanmou tou! Here I come. Bon lanmou tou! M kite dosye sa. M pral nan lòt bagay. Sa m pa ladann an. Bon ok, e nan zen ou menm mete bon m pral mete w nan zen mwen menm. Ta bon m pran yon kout kleren. Pou m ka pale ansanm avè. Pa gon lè Miss Boss voye yon kòb bay Fredly e ou kal pranl? Kòman? Miss Boss, ou konnen Miss Boss ki tap okipe Fredly. Ebyen Fredly li menm te toujou ap enjoy avèw. Wi. Ebyen Fredly li menm te toujou ap enjoy avèw. Ou pa konn nèg Boston? Oh! Sa nou wè la, sa nou wè la, poko anyen. Ou pa konn nèg Boston? Wi ou non? Non, m pa gen nèg Boston. Misye pral kraze peyi a. Sèmante ou pa gon nèg Boston? Wi ou non? Non m pa gen nèg Boston. Ti Pouchon zanmi m. Ti Pouchon zanmi m. Ou pa Boston? Ti Pouchon nèg Boston ou pa Boston? Yo koken yo mèt dam. Wi tout moun konnen ke mennaj mwen kounya rele Ti Pouchon so. Se kote kounya ke sa te ke ou tap fè kapris la? M pa fè kapris non, enben fòk te gon lè pou sa. Enben tout lòt yo konnen. Tout moun konnen. Tout lòt, pa gen pyès lòt. Tout moun konnen ke j'ai quelqu'un dans ma vie et que m pa avèk atis lan, sa gen Avèk ou menm, epòk ou t ap fè pwomosyon pou Tonti, m pa konn si m pa t mennen l Tonti. Sa k pase? Poukisa yo renmen m konsa? Bagay la pral grav wi. Nèg yo kounya yo renmen fanm ki 4 kote ego, yo pa renmen rektang. Kòman sa vle di 4 kote ego? 4 kote ego. Ou son rektang, sa vle di ou kare. Renmen kwadrilatè, yo pa renmen izosèl, yo pa renmen rektang, bagay sa yo tou an oval. Ah, ou pa ta believe that? Sa vle di ou kare. Ou brèf, sa w ap fè w fè l. Oh! Kòm m pa konprann sa m ap fè. A vle di ou kare, ou pa konprann toujou lè yon moun kare? Non. On moun lè l pral mande prete yon bagay, li pa pase pa jaden, li pa ret wout nasyonal. Non. On moun lè l pral mande prete yon bagay, li pa pase pa jaden, li pa ret wout nasyonal. Li di men sa m vle bebe. Mete l nan men m. E kwa ameriken w ye? Men goch men dwat. Oh! Gad jan mesye ye. Nan merd mesye! Ou gen nèg lòt bò epi ou pa gen anglè nan men w. Bon sa gen la. Depi ou gen nèg lòt bò menm yon gwo fò English nimewo 1 nimewo 2 fò achte. Sisters, please.